Sa kap fèt tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an G Lifestyle. Si se premye fwa wap gad videyo m yo, map mande w pou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo nap gen pou n ofri. Jodi a mwen vin pale nou de movèz odè ki souvan ap soti nan kò moun, pli presizeman anba bra moun nan. Men anvan m antre pi plis nan videyo a, ann al nan jenerik mwen an. Ok, nou tounen. E nou kapab gen zanmi nou oubyen yon manm nan fanmi nou oubyen nou menm tou, nou konn viktim de move sant ki anba bra nou. Oubyen tou, lè ou moute machin transpò piblik yo, konn gen de moun ki chita bò kote w ki ap degaje yon odè ki vrèman enpeche ou menm ou respire nòmalman. Sa rive tou lè w al legliz, nan moman adorasyon, gen de moun ki leve ap bouje men yo, li vin rann ke ou menm ou difisil pou respire paske odè ke l ap degaje a, e ou pa, souvan ou pa ka di l e pou l pa danse oubyen li menm tou li konn pa rann li kont si l ap swe nan nivo sa a, ki fè ke sant sa ap degaje sou li. Men, avan nou kritike bagay sa yo, men ki kote sant sa a soti? Anba zèsèl ou oubyen anba bra nou, avèk pati jenital yo, genyen de gland ki rele gland sudoripar. Gland sudoripar sa yo, se gland sa yo ki sekrete swè. Swè, swe, jan yo ka di l an kreyòl, swè. E swè sa yo, yo gen de konpozant trè konplèks ladan l. Pa egzanp, ladan yo w ap jwenn pwoteyin avèk sebòm. Sebòm nan, se li ki rann po a tanto li gra, epi tanto li imid. Men, sou po a, w ap jwenn de bakteri. Yo rele yo bakteri komensal. Ladan yo, gen de bakteri yo rele, gen bakteri stafilokòk, genyen mikokokis. Bakteri sa yo, se pa de bakteri ki nwizib pou kò moun. E yo rete sou kò a, a chak fwa ke kò a gen swè ki soti ladan l, ou konnen li gen pwoteyin avèk sebòm nan ladan l, bakteri an nouri l de pwoteyin sa yo. Kounye a, li vin sekrete tou de pwodui chimik ki vin koz kò a ap bay de movè zodè. Kisa w kapab fè pou elimine jan de bagay sa yo lakay ou? E youn nan premye bagay w ap gen pou fè, se raze plim ki anba bra nou. M konnen anpil moun ap twouve sa, li pa dwe fèt, li pa ki sa, ap bay plizyè eksplikasyon ke li pa dwe raze plim ki anba bra yo. Men se youn nan premye bagay ijyèn ke w ap ka fè pou evite kò a bay movèz odè. Paske anba bra a, li sekrete anpil swè ki fè ke tank w ap swe, se tank sant lan ap ogmante. Dezyèm bagay w ap gen pou w fè, se benyen 2 a 3 fwa pa jou. Benyen souvan oubyen si se 5, 6, 7 fwa w ka benyen, benyen. Paske oubyen sèvi avèk de savon e ki yon ti jan gen yon ti sant, pa two fò men ki gen yon ti sant ladan l. Menm si m gen konnen gen de moun ki pa kapab sèvi avèk savon ki santi bon. Twazyèm bagay w ap gen pou w fè se achte de deyodoran oubyen pafen ki dire. M plis konseye nou achte e deyodoran ki dire anpil. Paske gen deyodoran ki dire 24 è dtan, genyen tou ki dire 48 è de tan. Donk, e nou kapab achte deyodoran sa yo, oubyen e konsèy sa m te ba nou an, pou nou elimine sant sa yo. Nou rive nan fen videyo a, mèsi ak ou menm ki te rete gade l. E toujou sonje, jan m sot di nan kòmansman videyo a, abòne avèk chanèl la pou nou, se inik fason ou kapab fè pou sipòte m. Babay, n ap wè ankò.